Se mesye sa ki lage dlo a, se li ki fèmen dlo a. Mèt a dlo a. Mèt a dlo a, ok. But sa vle di se avèk mèt a dlo a nou t ap fè ti pale. Nou p ap kenbe l twòp. Ou konnen se de pasaj ke nou ye. E sèlman, se pa sèlman rete nan rivyè Masak lan, gen lòt kote ki trè enpòtan, osi enpòtan ke Masak. But, nou tout, ann eseye mete men pou nou kapab kontinye avèk pwojè a. Ayiti bezwen libere, eh, eh. Met atansyon pou n avanse, eh, eh. Enterè mesken fè n divize, se vre. Si n pa pran konsyans, nou p ap sede, nou p ap sede. Ayiti bezwen libere, eh, eh. Met atansyon pou n avanse, eh, eh. Enterè mesken fè n divize, se vre. Si n pa pran konsyans, nou p ap sede, nou p ap sede. E Mesye Antoine pral ba nou yon ti istorisite de Marion, de baraj la, pou nou kapab byen enbi de kisa li ye an reyalite, ki itilite l an reyalite. E aktyèlman la, nou sou rivyè Marion nan baraj la. E mesye Antoine, nou di w bonswa. Bonswa. E se Plèn di Nò se lakay. Wi. Se Plèn di Nò se lakay. Wi. Nou nan kaptaj baraj Marion. Ok. Dlo sa n ap gade la, nou louvri malfeti, kwapou, farinen pou wouze diri. Ok. E baraj sa, li fèt an tè bati. Lè n ap gade baraj sa, li fèt an tè bati. Dlo sa n ap gade la, li louvri 90 mèt kib de dlo pou awoze tout diri nan zòn nan. Men, jan n ap gade la, pa rapò avèk Masak, ke nou wè moun yo, yo betone de bò yo epi ale nèt. Men daprè sa m tande enpe moun di, yo di ke nan lòt bò a, e alò, Marion, li gen sa epi li gen yon lòt pwent ki betone. Se sa l ye? Wi, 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 wi. Men yo poko fini. Yo kòmanse, yo poko fini. Ok, donk sa vle di se li ki manke la kounye a la pou nou ta fini l. Wi, pou fini, pou awoze tout tè a yo nèt. Ok. Donk, èske la yo pa bezwen betone? Èske jan la. Wi, wi, ka betone ale nèt. Men èske l te nan plan an? Wi, te nan. Oubyen èske si y ap kontinye Marion, tankou si tout moun ta mete ansanm tankou jan yo fè pou Rivyè Masak lan, èske plan an se betone la, l ap ye? Wi, li kapab. Se betone pou y betone, pou yo jwenn kantite dlo y ap bezwen. Ebyen ok. E ki kantite ekta de tè la ka awoze? Woy, anpil. Kòm yon 10 000 kawo de tè. Li ka fè. E se pwojè Jovenel Moïse, n'est-ce pas vrai? Wi, Jovenel Moïse. Ok. Men èske Leta pa entèvni pou di ke y ap kontinye pwojè a? Èske sa pa janm. Bon, m pa wè kenn otorite ki vin nan zòn nan pou di y ap fini plan de travay la. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm. E kòman moun nan zòn, èske dlo sa pa konn anvayi moun yo? Non, ou konnen li kapte, lè li twò plen, li pase nan devèswa a. Lè m wè pou li fè dega tou, m fèmen, m lage yon pati, m ka lage a 40, a 30, a 35 yo menm. Alò fò m di nou, se mesye sa ki lage dlo a, se li ki fèmen dlo a. Mèt a dlo a. Mèt a dlo a, ok. But sa vle di se avèk mèt a dlo a nou t ap fè ti pale, nou p ap kenbe l twòp. Ou konnen se de pasaj ke nou ye, e sèlman, se pa sèlman rete nan rivyè Masak lan, gen lòt kote ki trè enpòtan, osi enpòtan ke Masak. Donk, nou tout, ann eseye mete men pou nou kapab kontinye avèk pwojè a. Donk, mesye Antoine, se te yon plezi. Mèsi, mèsi. Pa gen pwoblèm. Prezidan, senatè, depite, majistra, delege vil yo, pwofesè yo, etidyan yo, sektè prive yo, atis yo, ti machann.